Kòman w ye sista cheri? Ay sista! Sista, kòman w ye? M trè byen sista, ou konnen. Gade yo! Adje! Ann ale pou n ka al pale pito. Non, ou konnen fò m al kote boukong lan pou m al pale ansanm avè l. Anhen, m wè l wi, dakò? Kòman w ye? A mwen la, m anfòm. Wi, mèsi anpil wi, se li w te ka fè sa pou mwen. Non, ou konnen m pa mennen moun kay lakay yo non, Edouald te m bay moun men, malerezman. M oblije vin ansanm avè l pou. Ou konnen kliyan mwen yo pa ka fè m sa, kenbe mwen sista ban m bay. Wi, kòman solèy la cho. Wi, solèy la tèlman rèd la. Nan lari a konsa sista, pa gen vòlè? Mèsi anpil wi frè pa m. Dakò. Pa gen vòlè konsa nan lari a? M pa te, bò isi a pa gen. Ok, mèsi. Mèsi anpil. Nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non madam. Dakò, mèsi anpil. Ok, yon lòt fwa ankò. Dakò. Dakò. Ale. Ay, sè, sè m pap janm sispann di w mèsi non. E pou mizè m pase nan wout la, m fè 3 jou nan wout ap pase mizè. Boukong nan fè nou mache. Oh! Boukong nan fè w mache, sè m? Wi, m mache anpil, sista. E ou pat di m sa lè m t al chèche w la? Bon, m te fatige, m te bezwen rive. Ah, ben oke, sè m. Men sè m, ou wè m byen kontan w vini la. Se vre, mwen te di m ap chèche yon travay pou ou lè w vini pou travay. Ou ka ede ti pitit la, paske ou konnen li pa gen papa. Se ou k manman l, se ou k papa l kounya. E ou wè w vin la, ou nan kay la la ansanm avè m, se vre. Sèl kondisyon m ap pase ansanm avè w, w ap fè manje pou mari m lematen anvan l al travay. W ap fè manje pou Manou k pral lekòl, w ap leve depi a 5 è. Manou pral lekòl a 6 è. Paske li gen kou a 6 è. Li gen kou a 6 è. Pou l ale, epi lè fini ankò tou, w ap lave. E pa avèk alamen w ap lave non. Nan lavadòl w ap lave. Epi w ap netwaye kay la. A kondisyon ou wè chanm mwen a mari m, ou p ap antre ladan l. Si pou w pote yon bagay, w ap frape pòt la, epi mwen m ap sòti m pran l bay mari m. Èske ou tande sè m, èske w aksepte avèk kondisyon sa yo? Sè, m konprann ou anpil. E m remèsye w anpil tou, paske si m pa t gen ou, lavi m te fini, ni mwen ni pitit mwen. E tout sa w di m fè, m ap fè yo. Paske m ta renmen pitit mwen al lekòl. Lè papa l te la, lekòl li te konn peye a lè, li te konn manje, li bwè tout bagay. Men se domaj. Bondye bay, Bondye pran. M pa gen pwoblèm, m ap fè tout sa w di m fè pou m ka fè edikasyon ti pitit la. Sè m, kòm ou di m ou aksepte kondisyon yo, senpleman piga w fè bouch mwen long. Non sista, m p ap fè sa. Paske m chonje jan m t ap soufri. Se gras a ou menm ki sove m. M p ap fè sa. Enbyen oke sè m pa gen pwoblèm non. Kòm ou di m Manou ap fè rayisab ansanm avè w, Manou pa konn si se matant li w ye? Bon, m te di l sa, li di m m twò sal, m pa ka matant li. Ah, pa okipe l, m pral pran abò l anndan. Epi, senpleman m konnen m gen yon lòt timoun ankò tou. M te wè l. Men oke, pou lave ni kilòt li, ni rad li pou li. Dakò. Men oke sè m. Dakò. Enben dakò, nou pa gen pwoblèm non. Dakò. Oke, dakò. Ah, kòm ou te kòmanse fè rès travay yo, fin al fè yo, mwen m pral kouche anndan, konnen m fatige. Dakò. Oke sè m. Ouf. M soti nan yon mizè wi men travay yo anpil. Bon, m reziye m kanmenm. Paske fò pitit mwen al lekòl, E sitiyasyon l te ye a l pa t bon menm. E fò m fè tout sakrifis pou m ede pitit mwen. Humm. Oh, ti soumoun, ou pa manke pa eklere. Gode sa ki mèt li? Ban m gode a. Ti soumoun, m pa di ou gode sa e gode pitit mwen bwè dlo pi gwo manyen l. Ou pa wè m nan grande ansanm avè m. M pa di ou gode sa pi gwo manyen l bò isi a. Gode sa e gode pitit mwen l bwè dlo wi. Oh! Matant, poukisa w fè m sa? E paske papa m mouri an? E pa paske papa w mouri, m di w Nebèl sa pi gwo met men w ladan si w bezwen yon bagay rele Manou, e se Manou pou w rele. Bon yon bagay nan Nebèl la, w ap vin pale m de papa w te mouri, m te voye di w Sendomeng te bon. Matant ou m ye? Pa rele m matant. Kote m rekonèt ou? Ou pa matant mwen, men ou se manman m. Kote m rekonèt manman w? An, manman w di e sè m mwen ye? Ou pa konnen, papa ton pè, manman pa konn ton pè. Li pa sè m. Ou si e menm jan avè l, e menm papa nou ye, menm manman nou ye, sè nou ye, nou pap janm kite sè, e n ap sè, n ap sè nèt. Ou konn siyati m? E gade, si w wè, si w ap replike avè m la, m ka ba w yon kalòt. Epi pa replike avè m. Wè mwen nan jodi a w pap janm replike avè m. Gade, tifi a tèlman fè m fè kòlè, lestomak mwen ap fè m mal. Humm. M pa konn sa k fè m ap pase tout mizè sa yo. Pito m te ret Ayiti, pito m te mouri ak papa. Bondye, poukisa mwen? Poukisa lè yo t ap di papa m nan, m pa t tou al avè l tou? M sot Ayiti, m vin isit, m wè e pi mal m vin pi mal. Deja mwen matant mwen, m wè l sanble pa yon bon moun. Poukisa lè yo t ap di papa m nan, m pa t tou al avè l tou? M sot Ayiti, m vin isit, m wè e pi mal m vin pi mal. Deja mwen matant mwen, m wè l sanble pa yon bon moun. Oh, kouz, kòman w ye? M byen wi. Sa w gen la? Kouz, m tande papa w mouri. E pou sa w kriye a? Kouz, papa m mouri deja. Reziye w, li pa pe viv ankò. M pa wè poukisa w ap kriye la. Kouz, jan m te renmen Ayiti a, pito m te ret lòt bò a. Paske mwen matant mwen mal viv avè m. Talè a, m t al bwè ti dlo, li frape gode a nan tèt mwen. Jan w tris la, kou sa tou fè m tris. Poukisa? Ok kouz, ou pa pèdi pè, m la pou ou. Tout sa w gen, m la pou ou. M pral pale a manmi pou m konn sa l gen avè w, pou m ka ranje tout bagay. Ok, ou pa bezwen kriye. Kòman madanm sa chita chita nan pye manman m nan la? Ey madam, kounya m sot benyen nan douch la. M gon pakèt rad sal, degaje w pou al lave yo ban mwen tande. Gade, gade, gade tèt madanm nan, gade. Gade yon, gade yon ranyon, gade yon debachi. Ey madam, pil rad mwen yo t nan douch la pou degaje w pou al lave yo pou mwen. Kilòt mwen yo ankò ki sal nan douch la, degaje w pou al lave. Oh, Manou! Kòman w fè w ap pale a matant mwen konsa? Ou pa wè se matant ou li ye? Ou wè dam sa ka matant mwen? Gade m pou w wè. Ou se yon bèl timoun Manou. M pa vle jan w derespekte moun nan non. Li matant ou, li matant ou nèt. Ey, flank tande. Gade eta dam nan, yo menm wi fè yo vin ak fransè. Anpil moun pa la vini. Gade l, gade l. Manmi. Pitit fi m. M pa konprann manmi. Kisa l ye la pitit mwen? Manmi. Pitit fi m. M pa konprann manmi. Kisa l ye? M met afè m nan frijidè a, m ap chache l m pa ka jwenn li manmi. Kisa w ap chache konsa w pa jwenn li? Ji m met nan frijidè a pou m jwenn pou m bwè. Kòman w ap chache l ou pa jwenn li an? Manmi, m pa t konn pèdi afè m anndan frijidè a. Ou pa t konn pèdi afè w nan... Wi manmi, m pa t konn pèdi ji m anndan frijidè a. M wè w vini avèk yon de seri moun anndan kay la. Yo bafle fò ta di e kochon anndan kay la. Mwen papa m p ap redi pou l okipe bann moun ou yo non. Ki kote w soti avè yo? Ou ka di m? Kounye a lè papa m vin sot travay pou li pa ka jwenn ji pou l bwè anndan frijidè a? Degaje w met kochon yo deyò. Papa m p ap vin redi pou l okipe moun anndan kay la la. Oh, Manou, a kiyès w ap pale konsa? Manou, ou genlè bliye si se manman w mwen ye Manou? Ay, Manou, m pa konprann ou menm nan kay la la menm ditou non Manou. Enben Manou ap bat mwen nan kay la. Ben, Manou, pa joure yo kochon tande, paske kochon pa konn sou moun. Ou tande sa m di w? Sèl sa m di w, pa trete yo kochon. Tande? Menm si yo la, si m voye yo ale, e kilòt ou yo? Rad ou, rad pou al lekòl, sa k ap lave yo? Ti moso manje a, sa k ap fè l pou nou? Menm rad pa w se yo k lave l, rad mwen se yo k lave l. Ou wè m pa ka voye yo ale? Yo itil nou nan kay la, se vre. M p ap ka voye yo ale, Manou. Epi konprann lè w ap pale avè yo. Pito se mwen ki reyaji avè yo, ke se ou menm ki reyaji avè yo, paske se timoun ou ye. Tande, se timoun ou ye. Pito se mwen menm ki pale lèd avè yo, paske yo pral di konsa, wi, yo vin la, yo gon nyès yo k ap maltrete yo, bagay. Non, pito se mwen ki maltrete yo ke se ou menm. Ou tande sa m di w, Manou? Manmi, eskize m wi, manmi, pou jan m pale avè w lèd la. E pa konsa m te ka pale avè w non. Men e sitiyasyon lavi a. M pa ka mete ji m anndan frijidè a pou m pa ka jwenn li pou m bwè. E lè papa m sot travay. E lè w fè ji met anndan frijidè a pou papa m pa ka jwenn ji pou l bwè. E dèske papa m ap redi se pou mwen li ap redi. Li pa t konnen, li pa t konnen si w te pran moun ou te mete anndan kay la non. Mwen w sot dè moun ou Pòtoprens, w ap di yo te nan mizè. Lè yo te nan byen e Pòtoprens lan, yo te nan bèl kay, ki kote yo te konnen nou? Kounye a yo vin konnen nou. Mwen, gade manmi, wè si w konnen, pito jere sa ansanm avè yo. Wè afè m anndan kay la, di yo pa kole sou li menm. M tande w ap di konsa si w mete yo deyò, kiyès? Lè yo pa t la, kiyès ki te konn lave? E pa ou menm ki te konn lave pou mwen? Gad manmi ap pase m nan kaka kounye a. Mi manmi ap fè m wi. Manou, ban m di w, m kòmanse rantre nan yon laj, Manou. M pa ka fè efò sa yo ankò. Si yo la, yo itil mwen vre. Y ap lave, y ap fè manje, y ap okipe kay la. E ou menm se afè lekòl ou mete w. Epi Manou, ou ranse ansanm avè m twòp tande Manou. Granmoun ki nonm. Se yon kalòt ou bezwen devan m nan Manou, m ap ba w yon kalòt tande. Pa ranse avè m tande. Oh manmi, oh w ap ban m kalòt. Wi m ba ou l, ou derespektan. An w ban m kalòt pou moun ou yo. M pa ba w kalòt pou moun yo, ou pale lèd ansanm avè m Manou. Antouka, w a degaje w tande. Lè papa m vini, m ap di papa m sa tande. W a degaje w. Lè yo kòmanse manje w anndan kay la, w ap di. Hey, men zen. Èske w wè ou fè ti tete avèk ti plim devan w genlè konnen se demwazèl ou ye? Anben Manou m ap.